Gen de seri d'ekspresyon n gen an kreyòl ki pa fè ankenn sans. E poutan, lè w tande l, ou konprann egzakteman kisa moun nan anvi di w. Imajine w nan yon ti diskisyon ansanm avè l epi l di w konsa, M ap bat ou nan gou Jezi! Kesyon nimewo 1, Kijan w fè konnen ki fason ke Jezi ta renmen w kale l? Èske w t al chita nan reyinyon ansanm avè l pou l eksplike w ki fason ke l vle w bat mwen? Èske w te chita a Jezi epi l di w konsa, Bon, ou konnen mwen menm ki fè misye? Ou mèt kase pye sa. Pye dwat la, wi. Pye goch la, m te byen fè l, ou pa bezwen manyen l. Epi, ban m gade m wè, bay misye 3 kalòt, pa plis. Paske dan yo, m pa t fin twò byen soude yo, m pa vle pou misye pèdi twòp. Ou konnen, mwen ki fè travay mwen, m pa ka kite w ap sabote l konsa. Jan w wè m di w lan, se konsa wi ou bat misye. Non men, seryèzman, kòman sa w ap bat mwen nan gou Jezi a baz? Se kwè yo di Bondye pa renmen vyolans. Nou imajine nou moun ki vini avèk ekspresyon sa. Non men seryèzman, m panse menm Jezi sezi lè l tande bagay sa premye fwa. Si nou konnen lòt ekspresyon ki etranj toujou nan lang nou an, ekri l nan kòmantè a. Petèt m a fè yon videyo ansanm avè l.